konpensasyon nou menm pou moman sa nou t ap pase la. Palan de kisa? Yo! Pou m byen di w, paran m konn toujou ap di m konsa, lontan bagay sa yo, lè yo gen, sitou pou papa m, konn ap esplike m, lè gen yon mennaj, sa se yon plezi pou li bay. Ou pa wè nan moman sa, medam yo pa ba w gou pou koze ansanm avè yo menm. Yo men, wè. Bon pawòl ou di la wi men. Ah men. Medam kounya yo baz nan yon sans yo vin kòmsi pa konn enpòtans yo. Pa konn enpòtans yo menm non. Lè yon moun kòmsi, si pa egzanp la ou ta jwenn yon gason ki deside ba yo kè yo bagay sa yo, yo menm yo gen ti kachèt yo ap fè an kachèt bagay sa yo. Bagay sa fè m, bon jan, fucking fanm sa yo m pa fin kwè nan yo non men. Wè baz, sa t ap yon plezi pou mwen wi. Pou m wè ke mwen menm ti jèn baz, pou m gen yon fanm, pou m marye ansanm avè l pou jiskaske nou granmoun. Enben, lanmou t ap pi bèl tou. Pa egzanp, m kontan yon fi la, m koze avè w bagay sa yo. Pa egzanp, si nou ta fè 3, 4 an, 5 an renmen bagay sa yo, nou youn konn lòt. Apre sa, nou vin marye baz, nou fè pitit baz, bagay sa yo, atake nou granmoun. Men kounye a menn, si w fè w renmen ak yon moun bagay sa yo, chak 15 jou yo chanje renmen bagay sa yo, nan sans menn, ou vin pèdi valè menn. Yo vin pa ba w enpòtans e yo pa bay tèt yo enpòtans tou. E nèg ki vle yon bagay nan vi a, yo pa janm kwè l non. Yo pa janm vle l. E nèg ki vin pou blofè a. Sa yo bay mwen ou pa janm konprann. Lè nèg la vin sou blofè a, yo damou pi rapid. Rapid. Epi lè w deside, ah, way. Al, nan moman sa baz, si yon nèg pa pran tèt ou, w ap fou pou l. W ap fou. W ap fou epi w ap fou pou yon vye moun. Ka, men sa k rive pase ankò. Men tann dat sa Veronica metem chita la map tann li toujou m poko janm ka wèl antouka map tann li toujou poum wè si lap vini. Depi maten m chita la m pa fè anyen serye menn. Nèg yo pa pikòp mwen, m pa konprann anyen non. M fon monte sou fes la pou m al gad sa k gen la. Koma bro! Gade bèl grenn fanm. Nan gèt mesye. Manzè rèd wi. Oh! Sa pati la m ki ret pi ba a wi. Èske se manzè? Ban m gade byen pou m wè. Se moun m panse a, manje ak graten. Men manzè menm, gad jan manzè vin anfòm mesye. Men tenten. De tout fason, m ap kwaze avè l kanmenm. E depi m kwaze m tou bon. Ban m al eseye tag li pou m wè sa l ap di m. Bonswa. Bonswa. Men tann dat sa ou mete m chita ap tann. Ah machè, ki tann dat sa? Ou pa ta fè m sa monchè. Oh, kisa m fè w la? M pa fè w anyen la non. Apre sa menm kisa w regle m pa tande w menm non. Ou pa wè m la? Oh, ah monchè. Ou pa fè m mal. Apre sa tout bagay anfòm? Wi, ou konnen. E ou menm menm kisa w fè menm? M pa regle anyen, tout bagay anfòm, mwen menm m pa regle anyen. An pale de sa, m pa wè Widmy non, kot Widmy? M pa konnen, antanke ou lonmen non l la, menm mwen menm m ta renmen konn kisa l genyen. M pa konnen, m pa wè l, e m rele l. Men mwen menm si m jwenn li. Li pa pran non. Bon mwen rele l. Li ka gen kèk bagay nou pa konnen, ou konnen fò nou al lakay li pou nou konn kisa l gen. Se pa manti non, li ka gen kèk pwoblèm vre, fò nou al vizite l lakay li wi. Ebyen antouka e wè m te vle wè w, m pap rete non ann ale. Ebyen ann ale. Bonswa. Ou anfòm? Alò ou kanpe devan baryè a la. Yon ti van m ap pran la, fè ti chalè. Met mesaj la, wè mesaj mwen. Wenson? Ah, wè e jèn jèn li jwenn yon ti dam la koze bay sa. Genlè rete. Wè e jèn jan yo ye. Ou pap ka mache twòp a nèg sa yo. E, ou konn sa m gen pou m te di w? Yon bèl ti mennaj m genyen, bagay sa yo. M gen pou m fè w rekonèt li. Ou pa ta renmen rekonèt bèlsè w? M pa ta vle pou nou pran nenpòt moun, ou konnen manman nou mouri. Papa nou mouri, se nou, e mwen menm k ap rete avè nou. M pa ta vle pou nou pot nenpòt moun ban mwen. Non, ou konnen malgre gen pwoblèm, m pa ka pa fè yon mennaj. Ou konprann? M pa di w pa fè yon mennaj, men ou konnen gen anpil fi deyò a. Non, m ap fè ti pridans la. M p ap konn si l bon a si l pa bon. Sof ke m ap priye Bondye pou l se yon bon fi. M dakò. E pou w kontan avè m tou, pou chwa la. Se oke, pa fè m wont, m ta renmen rekonèt bèl fi. Ah oke, ann deplase. Yo men, sa k gen la? Ou poze? Ki kote w ye la menm? E ou m ap tann ou menn, ou konnen n te gen randevou sòti bagay sa yo. Ou konnen m te di w m pral fè w rekonèt mennaj mwen an. Ou pa lwen menn? Ok, m ap tann ou. Pa blofe m non menn. Ah ok. Respekte. Oh! Sa k gen la frè? A nèg poze men. E ou m t ap tann la de tan men. E bon m bri non men. Bon konnen m gen fanm nan m renmen l lontan. E m te di w konsa m ap fè w rekonèt li bagay sa. Ou konnen e si m pa fè w rekonèt li, ou konnen yon jèn jan w ye. Ou konn gen mennaj mwen, si m pa di w sa, w al koze avè l, sa w tande a jalouzi ka met pye. Mwen m avè w vin fè kont. Fò m tou fè w rekonèt li. Si w pa gentan fè m rekonèt li vre, m te ka bo sou li wi. Ou konnen mafya m ye frè. An palan de sa baz, ban m di w yon bagay menn. Ou wè baz, pa bay fanm twòp enpòtans non baz. Depi w ba yo twòp enpòtans, bagay sa yo, yo ka fè sipèsta sou ou menn. Wi, m dakò ak sa ou di m lan. Gen de fanm ou gen nan vi w tou, fò w montre l enpòtans li. Kite m eseye rele l, m ap di l nan pozisyon kote n ye la. Gade non papa, m damou nèt baz. Oh, e ben damou l ye frè. Pa gen lòt ankò ou ka damou. E sa k nan vi m lan m damou baz. Oh! Alo? Anfòm cheri? Mwen menm avèk yon frè m ki kanpe bò kote kay ki gen beton an. Ou konn la trè byen. E la m ap espere w bagay sa. M ap tann ou. M konnen w ap vini, ou p ap fè m wont. Love, love. Vini papa. Gen fanm chatèn nan men w non frè. Sa misye di la? Bon fanm li ye. E bon blòdè m ye papa, m pa ta renmen ke bwa nan kwòk baz. Non, m p ap kwoke monchè. Petèt ou ka di sa epi tou demen m jwenn li. Paske nan moman sa jwenn yon vrè mennaj pa fasil baz. Ah. Ou enspire m monchè, monchè. Bon ou konn sa k gen? Kit m jwenn mal, kit m jwenn byen nan li, m ap toujou renmen l baz. Li menm li gen dwa pa bay tèt li valè, bagay sa yo, men m ap renmen l. Men n ap tann li la. M ap tann li. Whitney soti el konnen e li pou t fè travay nan kay la la. Whitney konnen e li menm pou t pwòpte kay la la, l kite kay la tou sal, li pa pwòpte, li pa pase twal mouye, li pa fè travay, li pa fè anyen. M ap chita la m ap tann li jodi a la pou m wè lè l vini kisa l pral di m. Paske m pa kwè jenn fi renmen mache, renmen pwonmennen konsa mwen menm. Epi l ap mache menm ofis li p ap fè non. M ap tann lè l vini la mwen menm pou m wè kijan l pral parèt sou mwen. Bonswa. Ou anfòm? Sa k pase?